Jodi a, nan peyi Despay, ekip Real de Madrid la rejwenn souri l. Ebyen ekip Real de Madrid la genyen ekip FC Valence lan nan match an reta Liga Espanyòl 17 tyèm joune a. Ebyen Marco Asensio make yon grenn gòl epi Vinicius Junior li menm li make lòt grenn gòl la pou ekip Real de Madrid la. Sa fè ekip merengue a li menm li bat ekip Valence lan o total de 2 grenn gòl a 0. Epi nan peyi Litali nan koup Ditali ekip Juventus la li menm li fè tonbe ekip Lazio a yon grenn gòl a 0. N ap fè w konnen se Bremer li menm ki te make grenn gòl sa pou ekip Juventus la a la 44 yèm minit de je. Ebyen se 2 match sa yo ki te genyen nan gwo chanpyona ewopeyen yo. Ebyen n ap fè w konnen ekip Real de Madrid la bat 2 grenn gòl a 0 epi ekip Juventus la li menm li genyen ekip Lazio a yon grenn gòl a 0. Ebyen nou pral tou fè w wè e klasman Liga Santander 2022 2023 se ekip FC Barcelone nan an premye pozisyon li gen 50 pwen, ekip Real de Madrid la an dezyèm 45 pwen, twazyèm pozisyon ekip Real Sociedad la li gen 39 pwen, katriyèm pozisyon ekip Atletico de Madrid la li gen 34 pwen epi senkyèm pozisyon ekip Villarreal la li menm li genyen 31 pwen. Nan peyi Dangletè, ekip Arsenal la an premye pozisyon avèk 50 pwen. Ekip Manchester City a an dezyèm pozisyon avèk 45 pwen. Ekip Newcastle la an twazyèm pozisyon avèk 39 pwen. An katriyèm pozisyon nou wè ekip Manchester United la li genyen 39 pwen. An senkyèm pozisyon nou wè ekip Tottenham nan li genyen 36 pwen. Nan peyi Litali, ebyen ekip se ekip Napoli a li menm ki gen twòn nan nan men avèk 53 pwen. An dezyèm pozisyon gen ekip Inter de Milan ki gen 40 pwen. Lazio an twazyèm pozisyon 38 pwen. Atalanta an katriyèm pozisyon 38 pwen. Epi Milan AC li menm li genyen 38 pwen an senkyèm pozisyon. Nan peyi Lalmay se ekip Bayern de Munich an li menm k ap mennen li genyen 37 pwen. Ekip Union Berlin an genyen 36 pwen. Leipzig an twazyèm pozisyon li gen 35 pwen. An katriyèm pozisyon se Borussia Dortmund li gen 34 pwen. Epi an senkyèm pozisyon se ekip Freiburg la li menm li genyen 34 pwen. Nan peyi Lafrans nan Lig 1 an ebyen n ap fè w konnen se ekip Paris Saint-Germain an li menm ki genyen 51 pwen an premye pozisyon. Dèyè l genyen ekip Marseille la ki genyen 46 pwen. Lens an twazyèm pozisyon li genyen 45 pwen e 44 41 pwen an se Monaco li menm ki an katriyèm pozisyon. An senkyèm pozisyon se ekip Rennes nan li menm li genyen 40 pwen. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa, pa bliye like, abòne epi pa bliye mete Jezi nan lavi w zanmi m. Babay a la pwochèn.